Hello, bonjour, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Sa gen kèk tan, anpil nan nou, nou kapab wè ke gen moun ki toujou gen liy fè sa yo nan dan yo. Dan moun nan li menm li klere, men se pa lò li ye. Men se yon fè ke li menm li ye. Jodi a m pral pale nou de sa. Gen moun ki di se pou chèlbè ke yo menm yo mete l, gen moun ki wè yon zanmi l mete l, li mete l tou. Epi gen moun ki gade moun ki mete l yo mal, jiske yo pa konnen kisa ke li menm li ye. Enben jodi a, m vini avèk kèk ti detay sou sa pou nou. Kisa fè a li menm li ye? Fè a se yon aparèy ke li menm li ye, nou kapab di se yon aparèy dantyè. N ap di w li genyen plizyè fòm nan aparèy sa. Gen moun ou wè ki mete l ki lòt koulè, gen sesi. Jodi a, anndan videyo sa, nou pral detaye tout sa. Genyen bag klasik lan, se sa nou wè nan dan anpil moun, li parèt vizib sou dan, se li menm ki plis aksesib, se li menm ki mwen chè, ok? Epi gen yon lòt ankò ki multi bag oubyen multi attach, li ka korije tout defo dan an genyen. Gen yon lòt teknik, se lè w mete aparèy lan dèyè dan an, sa li menm li rele teknik lengwal. Ou pap wè aparèy lan, men lang lan li menm li ap yon ti jan mal alèz, moun dan kout pa ka mete l paske li ap ba w pwoblèm, ok. Gen aparèy an seramik, li pa twò vizib, men fil dantè lan se an metalik ke li menm li ye. Kounye a, kesyon ki ap poze, kilè ou ka mete yon aparèy dantè? Èske ou ka annik leve ou di, a, m pral mete l, paske m wè li fè m bèl, m pral mete l? Kilè ou ka mete aparèy dantè la? Ou ka mete l nan yon ka anomali, ou ka mete l si dan w mal ranje, si dan w li gaye, dan w ranje youn sou lòt, ou ka mete l pou si dan w li menm li pa twò kole, pa gen ti kal espas, ou kapab mete l lè dan li menm li rete deyò, li pa vle rete anndan bouch lan, tèm fransè a se des dents de chevauche. Ok, ou ka mete l lè sa, ou ka mete l lè ranje anlè an li menm li pa byen chita sou ranje anba a, ou ka mete l lè genyen twòp espas antre dan yo, ou kapab mete l tou lè dan li menm li pa ka kenbe kò l. Nou kapab wè aparèy dantè yo, yo menm yo pa mete pou chèlbè, li jis mete pou yon rezon medikal. Ou ka ale nan dentist la, yo wè ke ou merite sèk, yo mete l pou ou, men e pa yon bon jou ou leve ou di, waw, m ta renmen mete sèk, epi ou mete l. Konbyen tan kounye a ou ka fè ansanm avèk aparèy sa? Tan li menm li depann de ki kalite aparèy lan e ki volim pwoblèm ou genyen. E gen yon jan, dan w li menm li dekontwole, ou ka fè 30 mwa ak yon aparèy, men yon lòt moun menm li fè 6 mwa ak pa l la, pi piti se 6 mwa. Pi plis se 30 mwa ke li menm li ye, ou ap pote aparèy la nan dan w pou tan trètman li menm, pou jiska trètman li menm li bay epi ou pa janm retire l. Kounye a, yon lòt kesyon ankò, èske li genyen doulè lè ou ap mete aparèy sa? Aparèy dantè lan li menm li pa gen doulè pa rapò a lane 2000 yo, paske teknoloji a li menm li yon ti jan evolye, gen lòt teknik kounye a, moun yo yo menm yo ka itilize pou mete l. Men kite m di w okòmansman, ou ka santi yon ti doulè, men aprè w ap vin santi ou nòmal, paske se nòmal ke okòmansman ke ou potko abitye ansanm avèk aparèy la, petèt se yon kò etranje ke li ye nan bouch ou, potko abitye avè l, men aprè ou ap vin santi ke ou nòmal. Mes amours, m pote videyo sa pou nou, jis pou m te kapab eklèsi nou, se pa pou chèlbè nou dwe pote aparèy la, men se yon nesesite si ou santi ke ou genyen yon pwoblèm nan bouch ou, ou gen yon pwoblèm nan dan. Se doktè la ki pou di konsa, a, m ap rekòmande w pou mete sèk. Men se pa yon bonjou. Doktè a p ap janm di w non si tankou ou leve yon bonjou ou ale lakay dantis la, li di w, ou di l pou ou vle mete sèk, li pral refize lajan? Non, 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 li p ap refize lajan, ok? E se eklèsisman sa ke m te vle pote pou nou. M espere videyo sa li menm li te ede nou. Pa bliye pataje videyo sa pou lòt moun kapab wè l. Si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann? Pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.